pou nou ka pataje yon ti enfòmasyon, yon ti videyo ansanm avèk nou. Nou menm ki toujou e vrèman fidèl avèk chanèl la, kontinye a pataje e a like e a subscribe e nan chanèl la, abòne. E nou kontan ke nou la. E enfòmasyon sa ke m pral pataje a, se jis yon zanmi ki t ap pale ansanm avèk mwen. Men kòm dabitid, se pa tip de mesaj sa yo ke nou kite sou chanèl la, men kòm se chanèl sa nou genyen, e se la nou gen zanmi nou ayisyen yo, nou di n ap itilize menm chanèl sa pou nou kapab fè mesaj sa li menm, li pase. Bon, se yon zanmi m ki ap viv, m kapab di Texas. Epi li menm li t ap pale, li t ap diskite yon bagay, li t ap fè konnen kòman e gen yon sitiyasyon ke li menm l ap afwonte. Pou m kòmanse, m ap di ke nou menm pèp ayisyen, nou se pèp ki pase anpil mizè, nou soufri anpil. E sa se yon verite. E yonn nan pèp m panse ki soufri anpil, m panse pèp ayisyen se yonn. Pou ki rezon? Avèk desizyon ke nou pran e avèk fason ke nou viv, sa rann ke nou soufri anpil, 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 anpil. E w ap gade anpil Ayisyen ki kite Ayiti, k al nan lòt peyi, e sa pa vle di otan ke yo menm y ap viv byen, yo still ap pase mizè. So, cela veut dire ke Ayisyen, nou pase anpil mizè. E m panse anpil moun ki ap viv lòt kote pa t vrèman rekonèt Ayiti. Men depi lè tranbleman de tè la li pase 2010, 2010, e anpil zye vin sur Ayiti, yo konnen kote Ayiti ye. Mwen menm sonje yon zanmi m ke m t ap pale ansanm avè l, mwen t ap di l ke mwen soti Ayiti, li di m ki kote sa ye, e mwen te oblije ap pran tan pou mwen kapab montre l nan jewografi a ki kote nou sitiye. E nou menm nou fè pati de Amerik la, men anpil moun pa konnen nou, paske nou pa gwo peyi. Ou konprann, anpil peyi mete pye sou nou, anpil mizè nan peyi a, pa gen anyen, pa gen ankenn anyen k ap avanse. Sa fè ke peyi nou an li pa rekonèt. M ka konprann sa. Men sa k fè zanmi an plis pale ansanm avèk mwen, e li t ap fè m wè kòman ke Ayisyen yo, anpil nan nou n ale nan zòn Chili, Brezil, anpil lòt kote, Ozetazini. Men gen yon bagay ki te pase pa twò lontan, yon ensidan ki pase, kote ke nou t ap gade nan televizyon, nou wè kòman yo t ap trete Ayisyen yon ti jan vrèman mal, nan yon eta, nan yon vil nan Etazini ki rele Texas, kote ke anpil Ayisyen twouve yo anba yon pon, kote ke nou wè yon seri de imaj ki te vrèman trajik. Sa te fè nou tout ki Ayisyen mal. Men nan moman sa, gen anpil moun ki t ap bay èd, ki t ap lonje men bay, pou yo te kapab ede kèk nan Ayisyen sa yo. Gen anpil nan Ayisyen sa yo menm ki gen fanmi yo lòt peyi, ki gen fanmi yo Ozetazini. Sa ki gen fanmi yo Ozetazini, anpil nan yo te jwenn moun ki pran yo lakay yo. Konsa tou, gen anpil ki te pran moun ke se pa fanmi pa yo ye. Videyo sa nou pral rele l Ayisyen san konsyans. Pou ki rezon nou rele l konsa? Se paske zanmi an fè m konprann ke se pa sèl li menm, gen anpil lòt Ayisyen, gen Ayisyen ki pran moun, gen Ayisyen ki twouve yo nan Arizona, sa ki twouve yo New York, New Jersey, sa ki twouve yo Boston, sa ki twouve yo an Florid, sa ki twouve yo nan Georgie, Texas, anpil lòt eta. E, men li menm, li di ke li gen apeprè jiska 4 moun lakay li ke li te pran. Men sa k vin rive, se vre ke pandan ke li pran moun yo, men yo menm ankò yo fè demach pou moun sa yo kapab legal. Nan sans legal, yo di gen yon fòm ke yo ba yo ki rele TPS. M panse se yon fòm ki an atandan ede yo kapab fè dè choz, kòmsi vire isit lòt bò, petèt yo kapab travay, ede tèt yo an atandan. Men moun ki pran yo a, e li menm li tyen aske kòmsi li ede yo. Li ba yo manje, li fè tout bagay pou yo, li ba yo tout bagay. Men pandan ke yo menm, yo pa kanpe sou anyen. Men m panse li fè sans ke si yon moun pran yon moun lakay li, ke pandan ke moun nan pa kanpe sou anyen, se byen, se vrèman byen. Se vrèman byen, e lè yon moun pran yon moun lakay li, epi li ba li swen nòmal, konprann, epi li ede li. So se sa, sa vrèman byen. Mwen vrèman apresye sa. Men sa k vin rive, nou menm nou gen anpil Ayisyen ki pa petèt itilize tèt yo pou konprann yon seri de bagay. Ayiti, Lè nou leve Ayiti, nou wè anpil kote, sa k fè pa gen anpil bon bèl konstriksyon ki fèt paske chak moun leve ale achte kèk blòk, epi yo monte yon mi, epi yo menm tou yo ka chèche yon fil kouran, yo konekte l avèk pa vwazen an, vwazin nan, epi yo menm yo gen limyè lakay yo, yon anpoul k ap ba yo limyè. Konsa tou lè yo bezwen dlo, yo ka ale pi ba, y al nan yon sous oubyen y al yon kote ke nan yon pui oubyen nan yon basen, yo pran yon ti dlo, yo peye yon bokit dlo, epi yo vin benyen. E konsa tou gen anpil bagay tou yo pa peye pou yo. Men isit nan peyi Etazini, nan peyi, nan lòt gwo peyi yo, e se konsi m ta di w menm ke ou pa nan esklavaj, men ou toujou nan esklavaj, men ki pa menm jan avèk Ayiti. Ki ve di ke a chak bagay ke ou menm w ap fonksyone avè yo, ou peye pou yo. Ou gen yon machin, ou oblije peye asirans pou li. Konprann? So, nan yon sans, y ap ba w sèvis ou menm, w ap ba yo sèvis osi. Sela ve di ke pou w viv nan yon lòt peyi, nan lòt peyi etranje yo, fò w retire mantalite ayisyen an, pa panse ke ou vini, ou dòmi, ou leve, kòmsi m ta di w tout bagay nòmal, non. Yon fwa ke w vini, yon moun pran w, ou rantre lakay moun nan, ou rantre lakay moun nan, konprann, konprann byen wi. M panse de 7 a 10 mwa moun nan kite w lakay li, epi li menm ankò l ap fè demach, li fè depans, kote ke ann di ke gouvènman li menm li reponn. Li reponn kote ke li pran kòmanse pran swen ou, e konsa tou zanmi an mansyone yon bagay kote ke gen moun yo, yo ba yo menm sa yo rele kat e food stamp, kote ke moun nan kapab itilize li pou kapab achte manje, konprann, li ba yo anpil lòt ti aksè. Se sa fè mwen m di anpil moun, ou mèt pale peyi Etazini mal jan w vle, peyi a li menm li beni. Li gen dwa rive yon lè ke nou wè l kòmanse tèt anba, men kanmenm li beni. Depi nonm Bondye te beni l, li beni nèt. Sa vle di ke gen anpil bagay nou wè k ap fèt, fòk ke yon moun ou genyen kè pou fè yo, fòk ke yon moun ou gen lanmou Bondye nan ou pou fè yo. So zanmi an fè konprann ke zanmi yo, yo pa arive e itilize tèt yo pou yo konprann ke yn fwa ke zanmi an li menm li kite yo rete pou yon ti tan, men li menm k al travay de bonè a aswè, a aswè, so si gen kouran ki itilize se zanmi yo ki itilize l, si gen limyè ki itilize se zanmi yo ki itilize l. Se pa ke li gen yon pwoblèm, se jis ke ou konprann tout fwa, tout sa k te genyen vin ogmante, nou kapab wè E nan tout mond lan, tout bagay vin ogmante, genyen gè nan Larisi, genyen gè nan Ikrèn. So, anpil bagay vin ogmante, anpil bagay vin monte, anpil bagay vin pli chè. Konsa tou, bil kay yo vin pi chè, yo monte tout bagay. So, si te gen 2 moun nan kay, vin gen 4 moun ki ajoute, sela vle di ke nou deja konnen gen plis bagay ki ogmante. So, ou menm ke gouvènman potko ede, oubyen ponko ede moun sa yo se pa avè w nap pale men kanmenm ou kapab vin tande videyo sa aprè men pou moun ke bon gouvènman gentan ede ki petèt isit jiska 15 mwa de 7 a 15 mwa ki la toujou e ke gouvènman gentan ede w si w kapab ede moun ke ou desann lakay li a. Ann di ke ou menm ou pa gen kòb, men se food stamp ou genyen, ou kapab itilize l. Ou kapab itilize l, epi ann di ke si w al fè makèt ansanm avèk moun yo, ou ka di moun yo, bon, e n ap ba w 200 dola wi pou fè makèt, n ap ba w 100 dola wi pou fè makèt, pou achte isit lòt bò. Paske manje ki nan kay la, se ou avèk moun yo k ap manje l, ou konprann? So, cela veut dire que videyo sa pa fèt kòmsi nan sans pou atake ou. Videyo sa pa fèt kòmsi nan sans pou fè w santi ke ou pa moun. Videyo sa pa fèt nan sans pou fè w santi ke ou menm ou pa konprann les choses. Non, sonje sa m di w, de 7 a 10 mwa, si gouvènman li menm li vin ede w, ou reyalize ke gouvènman li ede w, se pa nan moman ou menm pou ap sanble ti kòb ou, pou ap fè pakèt bagay isit lòt bò, men m panse se byen kòmsi m ta di w, ou ka sanble kòb ou, pa gen anyen mal nan sa, men ou kapab toujou gade kòman kay la fonksyone, konprann. M gen yon zanmi li menm ki te desann lakay yon moun, li gade kòman kay la fonksyone, li ede moun yo, o sa te fè byen. Moun yo pa menm vle kite zanmi an ale, moun yo menm pran l, yo fè l rete lakay li pou yon bon kou tan. Ou menm ki vini, ke yon moun pran, E konprann sa, paske ou pa konnen sa k gen nan lavni, sa depan de jan ou konpòte w, ou pa konn kisa k ap fèt, paske lè moun nan ap fè demach pou ou, li la avè w prèske pou yon bon kou tan, se selon jan ke ou konpòte ou, li menm l ap toujou mete lè bwa ouvè pou l kapab ede ou. So mwen di ke. Konprann ke moun sa yo ke ki ouvri pòt yo pou ede w la, se pa paske yo menm yo genyen plis, paske gen anpil moun w ap wè k ap viv nan peyi etranje yo, sitou Ozetazini, lòt kote, ou kapab wè yo gen yon ti kay, yo poko fin peye l. Ou kapab wè yo gen yon ti kay, epi yo chaje lòt bagay pou yo fè, y ap fè de travay, konprann, men yo jis pa vle ke Ayisyen parèy pa yo, yo dòmi anba pon, yo menm yo vini, yo asepte ou. Yon lòt bagay ke n ap pale, n ap pale avèk moun ki asepte moun yo pou vin lakay yo. Moun sa yo n ap pale avè nou, konprann byen. Ke w twouve w an Boston, New York, New Jersey, an Florid, an Jòji, tande byen, tande byen sa m ap di nou. Piga ke yon moun vini lakay nou, epi moun nan nou eseye, nou wè ke gouvènman ap ba moun nan èd, epi nou menm, swa nou ba moun nan move jan, oubyen ke nou gen bon bagay nan kè nou, epi nou pa vle pale. Non, sa pa bon. Ban m eseye ansenye nou. Men sa n ap fè. Si yon moun vin lakay nou, si nou resevwa yon moun lakay nou, si nou asepte yon moun lakay nou, davans pale l, di l ke nou pran l pou n kapab ede l, men kòmanse esplike yo sitiyasyon peyi a. Sitiyasyon peyi a se pa menm jan avèk Ayiti, se yon bout chanm ke w kouche ladan, epi pa gen anyen pou peye. Di yo ke, di yo ke, mete yo alèz, fè yo konprann ke tout sa k nan kay la se pou yo ka manje, yo benyen, limyè, tout bagay, gade televizyon, tout bagay, tout bagay e disponib pou yo. Men se jiskaske e gouvènman li menm li kòmanse ap ede yo. O moman ke gouvènman kòmanse ap ede yo, lè m di gouvènman kòmanse ap ede yo, fò l vrèman ap ede yo, nan sans kòmsi gen moun ke yo kapab ba yo yon bon kou food stamp, e konsa tou gen lòt èd gouvènman ka bay. Nan sans sa, di moun yo, an yo menm, si yo gen konsyans, gade sa gouvènman fè pou yo, epi gade kòman kay la li menm ap sikile, mande nou kijan kay la sikile, epi n ap di nou. Nou menm tou, nou pa pral egzije moun yo peye yon seri de gwo bil ke moun yo yo menm yo pa gen kòb pou yo non. Se pa abi n ap fè paske piga n ap fè yon byen epi ki vin tounen yon mal, ou konprann? Paske anpil fwa gen anpil Ayisyen, lè w ap ede yo, lè w te ba yo kouche lakay ou pou 2 jou, apre sa gon bagay ki pase, yo vin fè w wè kòmsi ou menm se moun ki te pi mal la, konprann? So fò nou veye nou. So fè edikasyon moun yo, lè yo vini lakay nou, pa rete bèkèkè, kòmsi m ta di w nan sans nou pa pale, epi nou gen gwo kè, moun ap pase nou pa vle di bonjou, te gen yon bon, yon bon, m ta kab di lè moun yo fenk vini, e te gen bòn pawòl, konprann, bon akèy, epi aprè kèk jou non. Fò moun yo konnen ke jiskaske, paske gouvènman konn pran di tan, li ka pran di tan, so yn fwa ke w asepte pou pran moun nan, konnen ke se vre ke l ka pran jiska 1 an pou gouvènman ede moun nan, konprann? So si w asepte pou ede, ede moun nan avèk tout kè. Lè m di avèk tout kè a, fò w edike moun nan, fò w di moun nan davans ke se vre ke men konbe kòb ou peye kouran ou te konn ap peye, men si tout fwa vin gen tèt ki ajoute, men konbyen ou pral peye. Ou esplike moun nan sa, ou konprann? Ou menm ke moun nan pran lakay li, m ap pale avè nou kounye a, Ayisyen ke moun yo pran lakay li. M t ap pale avè nou deja, m retounen pale avè nou. Si moun nan tout fwa, li eseye edike nou konsa, pa pran sa mal, wè sa byen, konprann peyi a byen. Si nou kite peyi nou, paske gen anpil Ayisyen ki kite, k ale Brezil, k al Chili, y ap fè ti travay, y ap frape, y ap voye monte. Yn fwa ke w kite peyi w, plizyè nan nou ki kite peyi nou, se pou sekirite, se pou travay, konprann? Paske nou menm Ayisyen, nou renmen travay, nou renmen ede fanmi nou yo. Anpil lòt Ayisyen m konnen, yon pakèt gwo parese yo ye wi, konprann? Yo la, y ap tann pou moun vin mete manje nan bouch yo. Men, plizyè nan nou ki kite Ayiti, ki ale nan lòt peyi, nou twouve nou nan dè lye, nan dè anviwònman, kote ke nou konnen nou pa ka jis ap dòmi konsa leve, fò nou peye. Nou konn sa byen. So, yn fwa ke nou rive nan lòt peyi, kote ke nou gon lòt moun ki pran nou, ki asepte nou, se de mèm. E ou menm ki te Ayiti, ki te gen bòn, ou menm Ayiti ki te chaje sèvant, ou menm Ayiti se je suis, je suis cela, bagay tout lòt bò, lè w vini isit se mete sandal nan pye w, mete soulye nan pye w, mete chosèt nan pye w, si pou al voye monte, pou al bay lè, konprann, pou travay, se pou fè l. Si ou menm ke ou twouve w lakay yon moun, ou vin jwenn ti papye ki rele tps la, ki se yon aksè pou ka al travay, al travay. Kèlkeswa travay ou jwenn pou le moman, fè l. Mwen menm, m sonje m t ap travay yon kote, se avèk pèl m t ap travay. M t al yon lòt peyi, lè m rive se avèk pèl. Ayiti, m potko janm travay avèk pèl, Men lè m rive nan peyi a, m travay avèk pèl, m ap pele tè. Ebyen, a chak fwa ke m travay, yo peye m. Menm ke m te sal, men lè m fin peye, lajan li menm li pa t sal, li te pwòp. Se konsa nou menm Ayisyen nou sipoze panse. Yn fwa ke n ap travay, ke nou sye, ke nou vin lèd, ke nou chaje pousyè, lè nou rive lakay nou, lave figi nou, benyen, nou vin tounen bèl tifi, bèl ti gason, ou konprann? Lajan li menm li pa lèd, depi nou ka frape, frape. Epi lè nou fin frape konsa, moun ke nou lakay li a, fè kè moun nan kontan. Konprann? Montre ke nou konprann. Se vre ke m rele, m titre videyo sa, Ayisyen san konsyans, men nou menm montre ke nou gen konsyans. Konprann? Moun ke yo pran lakay yo a, montre yo ke nou gen konsyans. Moun ki pran nou lakay yo a, montre yo ke nou gen konsyans. Montre yo ke nou menm nou pa nenpòt moun, nou konprann sa k ap fèt la. Ou konprann? Montre yo ke se yon bèl bagay ke sa yo fè a, yo pran nou lakay yo. Konprann? Paske n ap viv nan yon mond, mond lan tèt anba, mond lan tèt anba, peyi nou pa ofri nou anyen. Ou konprann? Lidè nou yo, moun k ap gouvène Ayiti yo, se yon pakèt voryen, se yon pakèt vagabon, se yon pakèt vòlè. Si yo te ka chase tout moun sa yo, al mete yo nan yon dezè, mare yo, fè yo manje zèb, konprann, anpil nan nou menm Ayisyen, nou t ap kapab viv. Gen anpil nan nou laplipa Ayisyen ki fè filo Ayiti, ki fè reto, ki gen bon edikasyon. M pale avèk anpil Ayisyen, moun sa yo fò, menm nan teknoloji, moun sa yo fò, men lè w gade, moun yo gen yon seri de skills, moun yo gen yon seri de fason ke yo te kapab ede tèt yo, men peyi a pa ofri yo anyen. Pou ki rezon? Paske nou gen de voryen ki kanpe, sèl sa yo fè, vòlè lajan, yo di anpil lajan ap rantre Ayiti, men yo menm yo pa ede okenn moun. E kòmsi m ta di w se kon lapli ta tonbe sou Ayiti, pou l ta tonbe sou tout vòlè sa yo, epi l pase l al avè yo. Al mete yo tout yon kote pou pitit Bondye kapab respire. W ap gade Ayiti kounye a, moun pa ka respire. Ayiti mal mezanmi. Si w twouve w lakay yon moun, si yon moun pran w, mezanmi, se pou w met ajenou pou w ap priye Bondye, di Bondye mèsi, paske lè w vire do w gade Ayiti, Ayiti pa bon. Ayiti pa bon. Bon, m panse pa bon an, m pa ka itilize l ankò. Si te gen yon lòt mo ki pase pa bon, se li pou m itilize. Ayiti move nèt. Konn tande move, Ayiti move nan moman sa. So ou menm, si w wè w lakay yon moun, w ap manje, li te mèt se yon sereyal, li te mèt se yon bout pen amanba avèk yon ji glase, di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi. Menm ke nou menm, kòm dabitid, se sijè nou fè e ki soti sitou nan Labib. Men, gen yon pati nan Bib la ki pale de, mwen panse ke se nan Matye 23, Matye 23, vèsè 39, m panse, l ap pale de Jezi k ap pale de de kòmandman. Li di renmen Bondye, epi li di lòt la, renmen pwochen. Sa m renmen nan Lik, nan Lik li pale osi de sa, men nan Matye 23, m pi renmen paske li di, ede sa yo ki san, renmen sa yo ki sanblab avè w yo, avè w yo, se yo menm ki pwochen w. Nou menm Ayisyen k ap ede lòt, se paske nou wè Ayisyen se nasyonalite pa nou, se menm ras nou, se moun ki sanble avèk nou. So ou menm, yon lòt moun pran lakay li, konnen ke moun sa, se pa paske l ta sipoze fè sa non, men li konnen ou menm se yon parèy li, li konnen kote w soti. Anpil fwa moun yo, yo menm ki gentan vini isit tou, se pa ke sa te bon pou yo non, anpil nan yo vini nan bato, anpil nan yo se sou zèl zwazo yo vini, ou konprann sa m di w, anpil nan yo lè yo vini yo pase mizè, anpil nan yo gen nan yo se nan nèj, konprann, moun ap travay mete konbyen pantalon, konprann, dwèt moun nan di, moun nan pa t abitye avèk yon seri de vi, men konprann, li ajiste li, li travay, kounye a li gen yon ti moso kay, li kapab resevwa w, konprann, ou menm pran sa an men, konprann, gen konsyans, gen konsyans, montre ke yo ka di Ayisyen pa gen konsyans, men nou menm, nou gen konsyans. Pa bliye sa, moun ki pran w lan, fè kè l kontan. Menm ke se pa deja avèk kòb, menm ke se pa deja avèk lòt bagay, men ou menm si w nan kay la, pa jis leve chita, gade televizyon. Gade, chèche kote bale ye, bale. Chèche kote mòp ye, mope. Konprann sa m di w, netwaye frijidè, netwaye fou, netwaye tout bagay, fè manje. Konprann sa m di w, ba moun nou yon soutyen. E pa bòn ou vin fè non, pa di w vin fè bòn non. Si w di w vin fè bòn, ou pa konprann mesaj la. Konprann? Ede, fè sa w ka fè. Epi moun nan li menm, li va wè ke se pa ke sa l te fè a se pou ryen, men l wè ke li te byen fè sa l fè a. Non sèlman li pa t fè sa pou te fè sa, sa w ap fè yo non, men sa ap fè kè l kontan. Nou menm Ayisyen, nou konn sa pou nou fè. Ebyen, ou menm ki jwenn mesaj sa, pa kenbe l, pataje l avèk tout zanmi yo, e konsa sa kapab ede yo. Bondye va beni nou tout.